Gwo tansyon nan peyi Dayiti, kote gen anpil moun k ap fè konnen komisè Muscadin pa ka vin prezidan peyi a. Komisè Muscadin pa ka vin prezidan nan peyi Dayiti. Epi lè nou swiv, an di 90, 95 pousan Ayisyen se komisè Muscadin y ap mande. E lè nou gade moun k ap revandike kont komisè Muscadin pou l pa ka prezidan, se yon ansanm de moun ki te deja nan pouvwa a, ansyen kandida ki te deja nan pouvwa a, se yo menm k ap revandike kont komisè Muscadin fè konnen ke l pa ka prezidan peyi a. Mwen kapab di w, depi kounya pandan Muscadin kandida, opozisyon an kòmanse depi jodi a menm. E lè y ap pale, y ap fè konnen ke e konstitisyon an, lwa ki vote nan konstitisyon an, e si gen yon moun ki ap fè vyolans, sa vle di y ap jije komisè Muscadin, paske ou konnen komisè Muscadin li menm, nan depatman kote l ap travay la, bandi pa gen priyorite, pa ka fè okenn zak. Men, lè mesye yo ap revandike kont komisè Muscadin paske l konn lage bandi atè, vrè, di ke Konstitisyon an pa aksepte pou jan de zak sa yo. Mwen ta renmen mande eske konstitisyon an mande pou gen kidnapin nan peyi a? Eske konstitisyon an mande pou bandi kraze prizon nan peyi a? Eske konstitisyon an mande pou bandi boule kay malere, boule machin malere nan peyi a? Si konstitisyon an pa aksepte pou yon komisè met yon bandi atè pou zak malonèt l ap fè, men eske konstitisyon an tou mande pou bandi gen pouvwa pou fè zak nan peyi a tou. Si komisè Muscadin pa ka prezidan paske li toujou vide bandi atè, men eske se bandi a ki ka prezidan kounye a? Si komisè Muscadin pa ka prezidan, eske se bandi a ki ka prezidan? Se sa n bezwen konnen. Eske se Babekyou k ka prezidan? Eske se Lanmò 100 jou k ka prezidan? Eske se Ti Lapli k ka prezidan? Eske se Jeff Kanaran k ka prezidan? An nou klè mesye. E mwen garanti defi m bay chak politisyen e gen anpil jounalis tou k ap revandike kont komisè Muscadin pou l pa ka vin prezidan peyi a. Nou, defi ke nou bay, chak nèg k ap revandike kont, k ap di ke komisè Muscadin pa ka vin prezidan, nou vle nan menm mikwo sa a pou yo livre kiyès ki ka prezidan, kiyès yo wè k ka prezidan peyi a. Se sa n ap mande, chak moun ki vini k ap di komisè Muscadin pa ka prezidan, mwen vle pou menm mikwo sa a y ap itilize a pou di kilès ki ka prezidan. Kilès ou wè k ka prezidan. E m kwè gen anpil nèg k ap di komisè Muscadin pa ka prezidan la, se yon ansanm de nèg k ap mache avèk Aristide. Se yon ansanm de nèg k ap mache avèk phtk. Se yon ansanm de nèg k ap mache avèk anpil nèg ki toujou fè dezòd nan peyi a. Men sèl bagay yo pa ka pote tèt yo pou yo di men kilès ke yo vle. Men yo ka di men kilès ke yo pa vle. Yo ka di men kilès yo pa vle, men yo pa ka di men kilès yo vle. Paske ak nèg y ap mache yo se ansanm de vòlè, nèg k ap kraze peyi. Se ak nèg sa yo y ap mache. Se ak moun k ap kraze peyi y ap mache. Yo p ap mache avèk moun k ap fè peyi. Vrèman nou pran mikwo nou, nou di komisè Muscadin pa ka prezidan. Men kilès ki ka prezidan la? Kilès ki ka prezidan? Kilès ki ka prezidan la? Si komisè Miska, se pa komisè Muscadin ki ka prezidan, kilès ki ka prezidan? Kilès ki ka prezidan? Komisè Muscadin pa ka prezidan paske toujou ap fè zak lage bandi atè, a lage inosan atè. Men kilès ki ka prezidan la? Lanmò 100 jou? Paske lanmò 100 jou li menm, se youn nan inosan yo. Babekyou se youn nan inosan yo. Humm li se youn nan inosan yo. Koupab la se komisè Muscadin. E sa fè mal pou nou mesye. De tout fason komisè Muscadin ap prezidan. E lè komisè Muscadin prezidan m konnen kòm m wè depi kounye a nou kòmanse menm jan nou te kole nan kò Jovenel la. M wè depi avan kanpay nou leve. Opozisyon, opozisyon an gentan leve kont komisè Muscadin depi nan, depi avan kanpay. Je pèp la ouvri kounye a, je nou ouvri pou n ap swiv kounye a. Je pèp la kale kounye a. Depi avan kanpay komisè Muscadin, opozisyon ki te kanpe anfas gouvènman Jovenel la, ki te kanpe anfas Jovenel atake n te asasine l la, mwen wè menm nèg sa nou leve kanpe ankò. Avan kanpay komisè Muscadin kòmanse. E sa, e m regrèt sa pou nou, sa nou pa vle a se li n ap wè. Komisè Muscadin ap prezidan, e lè l fin prezidan, pa, pèp la pa pran okenn pawòl. Gen anpil nèg ki gen pou fèmen radyo yo. Gen anpil nèg ki pral fèmen mikwo, paske pèp la p ap tann, pèp la p ap pran anyen nan men nou. Paske se konsa n t ap vann Jovenel Moïse, atake n asasine l. Fè jodi a, gade, jodi a, lè n ap gade pou nou wè ki travay Jovenel Moïse t ap fè. Pou nou wè ki tras ke Jovenel Moïse kite, gen anpil bagay Jovenel Moïse t ap fè, e, nan, aktyèlman la, se rat k ap kouri ladan yo, se raje k leve ladan yo. Nou pa t vle peyi a mache. Ebyen kounye a pandan nou tande Muscadin, bon kòman fè kou nou tande komisè Muscadin tout moun, e pa sèlman komisè Muscadin ki ap kandida. Kòman fè kou nou tande pale de komisè Muscadin, tout plim nan do nou leve, tout moun kont sa. Paske nou konnen komisè Muscadin pa annafè avèk bandi. Gen anpil pitit nou k pral nan kouri moute kouri desann paske pi fò bandi ki lage ap fè dezòd se pitit nou, se nou menm ki met zam nan men yo paske m pa kwè youn nan bandi yo janm vwayaje e se nou menm ki mete yo men kou n tande pwazon bandi yo pral prezidan kè tout moun sote e m garanti nou komisè Muscadin ap prezidan. E malè pou ou menm ki ta vle bare l. Paske nou bezwen yon gouvènman. Gouvènman nou bezwen kounye a, aktyèlman la, gouvènman ke nou bezwen kounye a, se gouvènman Jean-Claude Duvalier. Se gouvènman Jean-Claude Duvalier, se li menm nou bezwen kounye a. Se gouvènman sa pèp la bezwen kounye a. Nou pa bezwen pèp, nou pa bezwen gouvènman kote bandi an priyorite. Kote pou ap karese malfetè, pou ap karese bandi. Se yon gouvènman, depi ou pa aksepte, depi se bandi ou ye, fò gon kote w ale, fò w pran ti poz. Se sa ke gouvènman sa nou bezwen jodi a. Nou pa bezwen okenn gouvènman. Ou pa wè gen, ou pa wè premye agiman ke yo pote, komisè Muscadin pa pale franse. M kwè Michel Martelly pale plizyè lang. Hein? Mwen kwè Aristide pale plizyè lang. Pi fò nèg ki nan pase nan pouvwa, nèg sa yo pase, pale plizyè lang. Men kote lang ke yo pale a, kote l mennen peyi a. E ke nou pa bezwen prezidan ki pral fè gramè franse, ki pral fè kou franse, ki pral fè literati fransèz. Nou bezwen yon prezidan ki pou defann yon nasyon. Se pa gramè peyi, se pa gramè lang franse a nou bezwen prezidan. Se pa gramè lang franse a Muscadin pral fè. Se pa tradwi li pral mache tradwi lang franse a pou lòt nasyon. Li pa yon tradiktè. Prezidan, komisè Muscadin li se yon komisè ki t ap bay pèp li, ki t ap bay pèp li sipò, k ap kontinye bay peyi a sipò. Se pa tradiktè nou bezwen. Nou bezwen yon lidè ki renmen peyi l, k ap goumen pou peyi l, pou nou sot kote nou ye a. Nou p ap pran sa nan men pèsòn k ap pran pòz ke yo renmen peyi Dayiti, e poutan se pòch yo y ap plen pou y ale. Komisè Muscadin, fiti prezidan peyi a. Ni w vle l, ni w pa vle l, fiti prezidan peyi a. Komisè Muscadin.